Jodi a m pral pataje 2 mikwo ansanm avè nou lè m t ap fèk kòmanse videyo mwen te achte sou Amazon. Mwen panse ke videyo sa pral motive ou menm ki ta renmen kreye content poste sou entènèt la. Ou kapab achte 2 mikwo sa yo. Bon, mwen still gen 2 mikwo sa yo tou, mwen ka fè kado yo si toutfwa ke gen moun ki enterese. N ap tounen. Bon Detay TV. Premye mikwo ke nou pral kòmanse, lè m te fèk achte pou m te kòmanse kreye videyo, se mikwo sa, this bad boy. So, mikwo sa, li rele Blue Yeti. Pou moun k ap swiv mwen lontan, n ap wè, mwen te gentan fè yon konparezon sou li menm avèk Audio Technica. Bon, malerezman, Audio Technica pa la ankò paske mwen te gentan fè kado l. Men mikwo sa, mwen pa t vle fè kado l paske se te premye bagay ke mwen te envesti ladan lè m te fèk ap kòmanse kreye videyo. So, mikwo sa rele Blue Yeti. Se yon mikwo epòk lè ke m te achte, se kòmsi se te yon lò mwen te achte pou m kapab kòmanse kreye videyo. Kòman l fèt? So, la, si n ap byen gade la, n ap wè ke li make Blue Yeti, n ap wè la, so, sa se yon ti bouton ke ou kapab mute li, epi sa se volim pou lè w gen kas nan tèt ou. Bon, lè m te achte mikwo sa, m kwè l te koute m 95 dola. Kòman l fèt li menm? Li menm li pa pran XLR cable, li pran USB cable. Bon, si n ap byen gade tou nan dèyè la, sa se kote ou kapab mete l kanpe oubyen yon system oubyen yon mic stand. So, se la ou mete mikwo an la pou l kapab kanpe. So, lòt tou ke n ap gade la yo, se la ou mete USB an. Epi lòt tou sa w wè la, se kote ou mete yon headphone jack. So, headphone jack la tankou, ou pa bezwen gen yon mixer pou kapab itilize mikwo sa, paske li tou bous anndan. Ou kapab jis ploge l la, epi w al ploge l nan konpitè w, epi ou jis mete yon kas, ou kapab monitor kas lan la, ok, si w ap byen gade, sa se volim pou w kapab gade, pou w kapab wè si kas lan fò nan zòrèy ou oubyen li pa fò. So, sa se premye mikwo. Bon, li pa t vini konsa, li te gen yon bagay ki la, ok, li te gen yon bagay ki la, ou jis mete l kanpe, m pa konn kote m lage l. Bon, si yon moun gen bezwen, nou kapab fè kado mikwo sa, jan li ye. Ou menm ou jis chache yon kote pou kapab mete l. Now, dezyèm mikwo mwen te genyen, mwen te envesti lajan m pou m te achte. Mikwo sa, m pa konn sa k te fè m achte l. Petèt se yon bagay ki te pouse m achte l. Men kòman ke m pral achte mikwo sa. Se foli m genyen tankou lè m rete lakay mwen, m pa fè anyen, epi m vle ale nan park, m vle al filme tèt mwen. Epi m twouve kèt mwen p ap ka al avèk mikwo sa. E alepòk tou, mwen pa t konnen kòman pou m gen mikwo ki se lavalier mic. Mwen pa t ko konn jan de bagay sa yo. So, m pa t ko tout eklere sa pou m konnen ti mikwo sa yo bon, lòt mikwo bagay nòmal. Mwen pa t ko eklere pou m konn tout bagay sa yo. Mikwo sa m pral achte se yon gwo YouTuber ke m ap gade. M kwè misye rele Caleb Pike, ki se DSLR video shooter. Se yon nèg ke m renmen anpil, m kwè l te mansyone mikwo sa, li trè bon. So, lè sa mwen te gen yon Samsung Galaxy alepòk, epi m te gen yon kamera. So, sa k bèl nan mikwo sa, li rele Comica, si n ap byen gade la, sa se non mikwo a t la, Comica, ok? Sa k bèl nan mikwo sa, ou kapab ploge l ni nan kamera w, ni nan telefòn ou. Ban m montre w yon ti sekrè l gen la. So, si n ap byen gade nan do an, n ap wè l gen telefòn, epi l gen kamera la. So, telefòn nan la, epi kamera nan kwen la. So, chak fwa ke w ploge l nan telefòn ou, ou sipoze switch li nan siy telefòn nan. Se yon mikwo ki te vrèman itil mwen alepòk. Men sa k pral fèt pa, sa k pral vin pase, gon lè ke yo envite m nan yon wedding pou m al choute, epi malerezman pou mwen, pandan m met kamera a kanpe, gon ti pitit k ap kouri avèk yon plak manje nan men l, epi rad li al pran nan stand lan, epi l jete kamera a atè. Men youn nan rezon ki koz ke mwen pa janm use sa ankò, paske jack lan te vin domaje, epi m tou vin pa fè l konfyans ankò pou m, si n ap byen gade la, n ap wè ke jack lan gon ti domajman la, epi m jis pa vin fè l konfyans pou m kapab ploge l nan kamera. So, de mikwo sa yo te vrèman itil mwen lè m t ap fèk kòmanse kreye videyo. M pa t ko konn anyen nan montaj, m pa t ko konn anyen nan mikwo, nan èske tankou son, bon, èske son konte anpil nan yon videyo, sa mwen pa t konnen. Jodi an mwen vin motive tout moun ki ta vle kreye videyo content. Mwen gen anpil moun k ap reach out to me, hey, ou toujou parèt nòmal, ba ou yo pwofesyonèl. M di w, mwen pa t janm te kòmanse konsa, gon kote mwen te kòmanse avan. Mwen panse ke tout moun ki ta renmen kreye content pa janm kòmanse pou al, ou kite step anba pou w gentan jump in pou al nan yon lòt step. Non, kòmanse avèk sa w genyen. Sa m vle di pa la, si w gen yon telefòn nan men w, ou pa gen kamera, ou pa bezwen gen yon gwo kamera konsa, oubyen ki vann chè. Paske dayè se pa kamera ki pral fè travay lan, men se jan ke w pral, like, use materyèl lan pou w kapab record oubyen pou w kapab travay nan jan de konesans ke w genyen, ok? Ou ka gen yon kamera ki vann 7000 dola, epi mwen gen ti sa nan men m, mwen fè pi bèl videyo pase w, e tranzisyon yo nòmal jan ke m fè ti efè yo parèt nòmal, epi ou menm, paw la vin pa sanble anyen. So, ou ta renmen kreye content, ou pa konn sa pou fè, ale sou Modela TV, al gade tout sa ke mwen menm mwen poste, ok? So, mwen panse ke tout moun ki ta vle envesti nan yon ti mikwo konsa, m ap di w yes, ou mèt envesti ladan paske li vrèman bon. So, si n ap gade, si m retire l la, n ap wè sa se without fòm nan la, ok? Ou kapab retire sa si w vle, epi ou mete l si w vle. Se yon mikwo ki vrèman bon, p ap ba w manti. Jiska prezan, si m vle use li, m kapab use li, ou ka mete l sou tèt kamera w, epi bagay ki nòmal. So, de mikwo sa yo, si w ta renmen posede yo, si w nan USA, pa gen okenn pwoblèm, m ap fè w kado. Mwen p ap ba yon moun de, men m ap fè yon moun kado grenn, ok? So, si m jwenn de moun, m ap fè w kado sa a, epi m ap fè w kado sa a, paske vrèman, e pa anyen ke m ap fè avè yo la. Li jis ret la pran pousyè, ok? So, mwen panse ke de mikwo sa yo, Blue Yeti an, se yon mikwo ke yon moun k ap fèk kòmanse, ou kapab kòmanse avè, paske se yon mikwo ki trè, trè, trè bon, ok? So, Comica, pou moun k ap fè feyton yo, se yon bon ti mikwo ke ou kapab envesti pou w kapab pran bon son. M pa di se pi bon mikwo ki genyen, men se yon mikwo pou moun k ap fè feyton yo, se yon, bon, mwen panse ke ki vrèman ap bon pou moun k ap fè feyton yo. So, li vrèman nòmal, li vrèman pwofesyonèl. M pa di se pi bon, ok? Men, ou kapab jwenn bon kalite odyo nan mikwo sa. Ki ou t ap fè nan telefòn ou, nan kamera, Comica se yon pi bon mikwo ke ou kapab achte. Ki, bon, m pa konn ki pri li ye nan moman an, but epòk ke m te achte l, m te achte l 55 dola. Nan epòk ke m te achte l lan. M pa konn pri l kounye a, petèt li gen dwa vin mwens kòb, men epòk ke m te achte l, m te achte l 55 dola, m pa t regrèt lajan sa mwen te envesti ladan. Ok? So, si w te twouve videyo sa ede w, pa bliye pataje videyo sa ba yon moun ki vle kreye content, yon moun ki vle achte mikwo, e abòne avèk chanèl paske lè w abòne ou fè m ankouraje pou m poste videyo plis pou mwen. E pa bliye like videyo sa, paske lè w like li, YouTube voye l ba plizyè moun ki ta renmen achte yon mikwo Comica oubyen Blue Yeti. Kanta pou mwen, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Peace.